Viv pou kont mwen se yon chwa wi, m ap viv pou kont mwen paske m renmen sa anpil, lapè. Tout moun gen dwa ap joure m sou entènèt la, di pawòl, kòmantè, lè m gade yo epi m di ok, epi m soufle epi m fèmen data mwen, epi m anndan kay mwen, m ouvri yon boutèy chanpay, sa fè m renmen chanpay anpil, oubyen yon boutèy diven epi m ouvri TV mwen, oubyen m ale nan sauna, mwen kouche epi m ap detann mwen. E sitou m renmen Kominote ayisyèn nan konnen m anpil, m renmen yo tou, men dèfwa m evakye yo, m ale nan mitan ameriken yo oubyen dominiken yo, yo pa konnen m, epi mwen byen, paske depi yo wè m, ah koke, mwen menm m oblije ap fè foto a tout moun ki kwaze m, men lè m nan mitan ameriken yo, m relax, m trankil, epi detanzantan apre sa m retounen ankò. Se kominote m renmen yo, men dèfwa yo fè m mal. Men sof a ke, men ou ka santi nan dènye ane sa yo, ou vin gen plis apresyasyon nan kominote w lan? Wi, wi, òdinèman. M vin gen anpil apresyasyon, e paske m aprann apresye yo, e m aprann remèsye yo, paske se gras a yo tou ki fè mwen tout sa m ye jodi a la. Enteresan. Paske san kominote an, m pa kwè m t ap sa. M pa kwè m t ap sa. E mwen pran yon gwo risk avèk yo, paske nan yon kominote kote y ap di w non, sa w ye a pa bon, epi mwen menm mwen di, sa m ye a e li m ye, e m ap montre w ke m bon. Ou bakòp tèt ou. M bakòp tèt mwen. Wi, jouman yo anpil. Dèfwa gen de mo moun ap di w, w ap mande, èske moun sa reflechi si l gen pitit, si l gen madanm? Gen de mo atwòs ke moun nan di w, ou wè se yon kolè, tankou lè moun nan di w, m ta met dife sou li, m ta tiye l, m ta rache l. Dèfwa ou di, ouf, sa anpeche w menm pè pou sòti. Men aprè, menm jan kominote a konn ban m bwa kale, yo ban, dèfwa yo konn fè m kriye. Ou konn kriye pou kò w? Wi, Sendomeng, wi, Sendomeng m te resevwa anpil, anpil. Menas. Menas, sitou. Te gen yon moman m pa t sòti. Te gen yon moman m te kache, m sòti mezi nan nwit. E lè m Meksiko tou, sou wout Meksiko a, m pran anpil menas, mo. Tankou m di w, yon foul kapab deside bouli w, jwe sou ou, nwi w. Ou menm ou pa gen dwa pou riposte. Men mwen, tout sa m ye, m toujou di piblik ayisyèn nan mèsi. E mwen vrèman kontan paske nan nivo kote yo ban mwen nivo dapresyasyon e de lanmou ke mwen menm m toujou bay. Se, m panse ke sa se yon pati nan sa m toujou ap ba yo paske mwen se yon moun m itilize platfòm mwen, m toujou ede moun, m toujou renmen peyi mwen e m gen plizyè timoun tou m konn ede yo peye lekòl, m toujou ede kominote m, m toujou lè yo nan live mwen yo vle itilize platfòm mwen, m toujou ba yo pase e sa se an kèlke sòt se yon sòt de gratifikasyon e de remèsiman, se trè emovan. A kominote w. A kominote ke mwen renmen anpil, men dèfwa ki fè m konprann ke yo pa renmen mwen. Dèfwa, tankou yo konn di m konsa, oh, nou pa vle w nan kominote a, ou pa ka vin Ayiti. Men m di, men, si ou moun di m pa ka al Ayiti, m pa ka, ou retire tout sa m ye. Paske, menm si m ta al reenvante tèt mwen Kanada, m al reenvante tèt mwen Etazini, m al reenvante tèt mwen Lafrans, m p ap janm moun sa, paske m san rasin. Si m pa ka al Ayiti, se tiye m ta tiye tèt mwen epi m al renèt nan yon lòt ras. Je suis haïtien, je suis né haïtien et je resterai haïtien. M atann ou pral di je suis haïtienne, wi. Whatever, universel. Dèfwa je suis haïtienne aussi, de nationalité. Dadou, m konnen w wi. Dadou, Dadou, èske w konnen ou se pi gwo fawouchè ki egziste sou latè? E ou se moun ki trè cool. E anpil fwa, ou fè nou ri tou anpil. Ou fè nou ri anpil. Nou pran plezi fè ti gade mwen? Oh, anpil. Yo pa ka pa gade w, monchè. Yo pa ka pa gade w paske ou ete, kòm, sa k pase menm? Ou nan tout videyo moun nan. E pa mwen k mete m, e ou k mete m wi. Ou nan tout videyo moun, moun pa ka gade yon videyo san w pa la. Come on. Men, se ou k mete m, Mariel ou gon ki. E pou nou m ye? Pa ban m kou sèlman. Non, non, non. Non, pa gen konsa. Pa gen konsa. Poze m kesyon. La, la full sécurité. Ban m manje, ban m bwè. Epi poze m kesyon. E vin nan di yo sa se yon chwa ki fèt, byen kalkile. E se yon onè. E pou ke nou resevwa w dans le respect et à tout en full sécurité. Full sécurité. N'est-ce pas, Mariel? Non, nivo de frechè a mwen la. Erezman tou m te byen prepare. Non, prepare. Nou prepare, nou prepare. E, gon kesyon m gen pou Anko. Anko, tankou ou menm avèk Mendel, se bon pwoblèm nou gen oubyen se nèt la n ap fè bèl konsa? Kesyon sa se yon kesyon ki toujou kite m pèplèks. Paske m pa kwè ke si yon moun ap viv epi gen de limit yon moun travèse, kòmsi gen de bagay li repete oubyen l di, aprè ke sa ta pral kapab fè w konsidere moun sa kòm yon zanmi. Se yon moun, o tou debi m pa t gen anyen ansanm avèk li. Ou konprann? Men petèt, I don't know, petèt pa jalouzi, kòm li te la anvan, li vin pa apresye nan fason mwen menm ke m ap evolye nan pati pa m, e ke li twouve stipidite pou l atake m. Si nou te met tèt nou ansanm, nou t ap fè plis bon bagay, men atake m nan, atake m nan pa di bout kont, men se limit ke li travèse. Li travèse a, ok. Pa egzanp, m gen pitit mwen an, li toujou ap gade pa dèyè lè rezo, men m pa mete l sou rezo. Konprann? Ou gen bon rapò a pitit ou a? Oh wi, trè bon rapò. Trè bon rapò. E li respekte m anpil, e mwen respekte l anpil tou. On fi oubyen on gason? On gason. On gason, ok. Anfèt, m gen yon pitit, epi m gen 2 nyès mwen ki se pitit frè m nan, ke mwen menm mwen ki sou responsablite m, paske frè m nan mouri, frè m nan te asasine a. Bon bagay. Men pitit mwen an, se yon moun ki trè cool e ki trè sansib tou. Nenpòt ti bagay li tande, sa heurte li. Paske se papa l. Wi, anfèt, lè ou tande yon moun k ap di, e mwen k vyole l, se mwen k pèdi li, se mwen menm ki fè lòt moun abize de li. Misye li menm, li kòrèk li menm, li pran lòt bò a. Malerezman, wi. Ok. Ou di malerezman, Kendy? Kòman ou reponn la? Malerezman. Sa vle di misye, misye. Kendy, ou vagabòn tou, wi. Kòman malerezman wi a? Men, tout moun ki gon pitit ou bezwen moun pou leve somadi a. Li pa, somadi a pa asire. Ou tande, èske ou tande sa l di? Men, m pa ka fòse l. M fè konvèsasyon sa avèk li. Ok. Mwen di, ou renmen gason oubyen ou renmen fi? Non. Ki laj misye gen? Misye aktyèlman la li pral gen desanm nan la ap fè l 21 an. Ah nan, GGG. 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 Yeah, GGG, dan dan dan. Song, song, wi, li gen 20 an. M toujou di l, ou renmen gason oubyen ou renmen fi? Li di, papa, e fi m renmen wi. Fi m renmen papa, 100%. Li di, men mouvman gason menm, ou tou ap poze m kesyon sa. M di, fò m poze w li! E mwen k papa w fò m poze w. Kounye a l di, mwen menm, m respekte w, m renmen w, liy ou, ebyen, tankou gen de moun ki konn vin kote mwen, lè nou t ap viv ansanm Sendomeng, li di, tankou papa, moun sa nan menm liy nan tou? M di, ou pa gen kesyon k ap poze. Ou pa gen kesyon k ap poze, rete nan sa w ap fè a. Non, pou m konnen kiyès k ap apwoche m, kiyès, m di non, pa gen moun ki kapab vin la pou oze w di w kwakseswa. Paske, e youn nan bagay li toujou fè, si m nan salon an, m resevwa yon moun, li leve l al nan chanm. Toutotan m pa rele li, li p ap sòti. Ok. E li gen dwa vin nan chanm, dèfwa tou li gen dwa vin nan chanm mwen al kouche, l ap gad TV paske televizyon pa m nan gwo, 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 epi pa l la yo mache yon ti piti pou li. Li di ou pran gwo w met nan chanm mwen, e li toujou, se yon bon patnè, se yon patnè, se yon zanmi, m fè l zanmi mwen, m fè l alèz avè m, e tou, m toujou di l, m toujou di l, m toujou di l, ou gen ti mennaj ou mèt mennen yo la. Kòmsi li pè, m pa vle, m di sèl bagay, pa leve men sou fi. M pa vle w bwè alkòl. Aktyèlman la nan Repiblik Dominikèn oubyen li isit? Non, non, li an Repiblik Dominikèn. Ok, ok. Pwoblèm ki pase se ke li te nan Biden, epi tou nan sòti, paske dèfwa ou gen dwa di, ou gen dwa, mwen m trè strong avèk li, m gen dwa di, m toujou di l sa, m di l, depi yon bagay rive w nan nwit, pa rele mwen. Ou konprann? M di l, m voye w lekòl, anglè, espanyòl, epi aprè sa ale lekòl, m fè tout bagay mwen pou l kontinye etidye Sendomeng. Epi aprè sa tou m gen zanmi m yo dominiken, polis, yo toujou ap sekirize l pou mwen. Men dèfwa, ou konnen ti jinedjè l ye. Li fè ti pa chat li, l sòti nan nwit, men m toujou di l ke m pa dakò l sòti nan nwit. Dèfwa si yon bagay rive l nan nwit, m pa ladan l, m pa avè l paske m p ap tolere ke li yon bagay rive l grav Sendomeng. Men m kite l. Se yon bon papa. Wi, yon bon papa. Se mwen ki peye lekòl li, mwen ki peye kay li, mwen ki ba l manje, mwen ki ba l bwè. Si l bezwen, whatever sa l bezwen, m pa ba l aksè mande moun. That's it. Whatever sa l bezwen, li bezwen laptop la, li bezwen telefòn la, li bezwen tenis la, li bezwen rad la, m toujou mande l. Men jan w ap pale a tou, ou kapab tou. Wi, m kapab. Gras a Dye. Avan petèt m te ka pa t kapab, men kounye a m kapab. Non, ou gen chans. Wi. Lanati beni n ase. E mwen di l, m pran tout responsabilite. E se yon bagay mwen gen orè, epi nyès mwen yo tou, m gen de trè bòn relasyon avèk nyès mwen yo pa sou rezo a tou. M gen de trè bòn relasyon. Relasyon m ki toksik, se mwen a manman m. Nou se de moun ki damou fou, men pandan m te chita la, nou te gentan nan zen. Paske nou pa ka kontinye pale pou tout yon jounen. Non, nou pa kapab. Li poko ka dakò. Petèt se paske nou gen menm tanperaman. Petèt nou gen menm tanperaman. Mwen gen menm tanperaman avè l, wi, petèt nou twò sanble. Non, se pa sa, se paske pandan m chita la avè l, li ap di konsa. Li gen dwa gade, li di m, tankou yon bèl pitit, tankou vi sa w ladan l la vre, se ladan l w ap vre. E ladan l w ap rete. Li te poze m yon kesyon ki te fann kè m yon lè. Li te di m konsa, tankou m wè sè w marye, frè w marye, Yo gon madanm, yo gon mari. E si m ta ale, e yo gon moun ki pou ba yo le bra, ki pou akonpanye yo. Men ou menm menm, ti mesye sa yo k toujou ap vin la ap kwochi kò yo, pran bagay nan men w, aprè sa y ale, ki pa janm vle moun konnen si yo zanmi w vrèman o gran jou. Ki vi w ap genyen? Nan men kiyès m ap kite w? Sa te yon ti jan blese mwen, men m retounen l kesyon, m blese l plis. M di, sa pou w di a, se ke ou pa di, ou aprann mwen viv avè w, men w pa aprann mwen viv san ou. Sa vle di, prefere w enkyete w lè w ale, kòman mwen menm mwen pral viv. Li di, oh, oh. Yo pa aksepte verite a, wi, se sa. Ou bon. Epi li pete kriye, l ale, m di, aprann mwen viv san ou avan w ale, paske se yon moun, m se premye ne li. Si m gon bagay touswit, li gentan l ap konnen. E si l gon bagay tou, mwen ap konnen. Paske li marye, manman m marye depi a 22 zan, li fè m a 33 zan. Sa vle di li gon pakèt tan ap espere mwen. On timoun. On timoun. Lè m resi fèt, se aprè anpil jouman, aprè anpil, y ap rele l milèt, li pa ka bagay. Imajine w marye trè jèn, epi w poko ka anfante, presyon yo te anpil. Lè l vin refè m, se kòmsi se yon glwa, se kòmsi se yon fyète. M gen trè bòn relasyon avèk manman m, men aktyèlman m vin gen trè bòn relasyon avèk papa m tou. Ok, donk se akseptab. Anfèt, m panse ke nou pran sa, petèt nou pral nan faz final lan. Byen si, petèt m kapab resevwa w, nou ka resevwa w ankò, men tan an vrèman, tan an li menm li, li vrèman fè. Mikwo m koupe, mikwo m koupe. Non, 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 mwen m di ke si m resevwa matant mwen, fò m resevwa tonton m, fò m resevwa matant mwen. A men resevwa, sa, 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 Sa se di yo sa. Sa se di yo sa. Non, non, mwen m son envitasyon m fè avèk Tati Mendel. Tati. Otomatik. Li pa, men, moun yo toujou pran nou pè, men nou pa pè. Non, mwen, se nou pa, nou pa zanmi tou. Nou pa zanmi, e pa yon moun m ap ka zanmi l. Paske, malerezman. Diferans yo anpil. Non, non, pa diferans jamè. Paske. Èske diferans yo anpil? Non, e pa diferans yo sèlman. Ok. Se kote l antre yo. Ok. Kote, paske, pou kote l antre yo, de pwopo l di a manman m, Ok. de pwopo li di a de pitit mwen, de envansyon l yo tou. Yeah. Se yon moun ki pa care, li bay manti anpil, l envante anpil. Ou gen dwa pa janm pale avè l ditou, l fè tout moun konprann ke l pale avè w. Yo pa blese m non, paske m prepare pou tout bagay. M vaksine a tout bagay. Men, se kòmsi lè w se yon enfliyansè, si m bezwen fonksyone a Dadou, m gon jan pou m, pou m konpòte m. Si m bezwen fonksyone a yon enfliyansè nan TikTok, m gon jan pou m fonksyone. Je ne suis pas du genre kòmsi yon moun pral di m nenpòt kwa, a nenpòt kèl lè, epi aprè demen maten ke m pral kontinye ri avè w. Se kòmsa. Sa vle di, lè w bezwen konsève relasyon avèk yon moun, ou gon jan w trete moun nan, ou gon jan w pale de li, ou gen de bagay ou di de li, gen de liy ou pa franchi. Toutafè. Depi m gentan di w de seri de mo, oubyen ou egzije m, ou fè m di w de seri de mo, relasyon m ansanm avè w tou kraze nèt, pa gen anyen k ap ka sove ankò. E pwopo l yo konn hurt manman mwen, pwopo l yo konn hurt. M konnen gon lè li fè yon semèn, lè l di, li te di l ap voye kidnape manman m Ayiti. Fanmi m yo mete m nan yon gwoup prè de 15 moun. Mwen menm m konnen okenn moun nan fanmi m pa ka pale avè m. Yo mete m nan yon gwoup, yo di ou p ap sòti non, w ap ret la. Epi yo, y ap depoze pou mwen. M oblije aksepte tout sa y ap di m akoz de li. E pitit mwen, imajine w k wè, imajine w pou wè pitit mwen. Bon, sa k bèl la, li fè yon bagay. Mwen gen yon jenòm ki zanmi pitit mwen. Jenòm nan zanmi pitit mwen an konsa. Men m pa konn kiyès ki ba l yon fos enfòmasyon. Paske ti pitit lan konn ap rele m papa, papa tou, paske l se zanmi ti gason m nan. Ebyen, li, yo genlè ba l yon fos enfòmasyon, kòmsi de moun fè l konprann se pitit mwen l jwenn. Kounye a, li monte rezo a, li ekspoze foto ti nèg la. Ki fè aktyèlman fanmi ti gason an pa byen avèk mwen. E yo pa kite l byen ak ti gason m nan tou. Swadizan kòmsi se mwen ki responsab. Li di konsa, men tèl moun, tèl moun, chak moun ki vin wè m, mwen fè yo fonksyone avèk pitit ou. Pitit lan. Sa vle di, de yon moun byen avèk mwen, pitit mwen an te vyèj e mwen ki devyèje l. Sa vle di, bagay, vizaj ti nèg la ekspoze sou rezo a, epi tout moun menm pran bagay la pati l an kou. Epi yo di konsa, e paske ou te frekante tèl moun ki fè sa rive w. E kounye a, menm mwen menm ki pa renmen mande padon, ki pa renmen mande eskiz, kounye a mwen di eskize m, padon, sorry, se yon mo m rayi. Gen nivo, yon bagay pase kounye a ou oblije mete w nan nivo pou w ap mande eskiz, mande padon, sa se grav. Donk m pa kwè ap gen yon amitye ditou. Epi se yon moun tou, m pa vle prè l, m pa vle fonksyone avè l. Li menm li pa gen pwoblèm si m t ap la, yo di l vini pou l vini, mwen menm m p ap vini. E gen de kote yo envite m nan yon show, aprè sa, li parèt, sa deranje m enòmeman. E gen de kote mwen prale, yo di m li gentan la. E li di l kole nan kò m tout kote m pase. Se paske maybe petèt l anvi sanble a pèsonaj la. Men malerezman fòk li ta retounen lekòl.